Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Nou tout konnen depi nou wèm kiyès ki nan kay la, se Annie Lady Jean. Map di nou tout byenveni sou chanèl mwen an. Ou menm ki te gentan abòne, map diw mèsi dèske w te fè sa, e ou menm ki poko abòne tou, map diw kouri vin abòne, ou pap regrèt, ok guys. Mezanmi timoun, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se ke m pral prank Djoulesy yon lòt, yon dezyèm fwa, ok. Djoulesy pral vin la, li pral pase chèche m pou n al nan tounaj, w ap wè mwen an preparasyon, se nan tounaj mwen prale. Mwen pral di l ke yo te voye mesaj pou li, di ke yo kanpe l nan feyton an, li pap kapab jwe ankò, ok. Paske fanatik yo ap rele anmwe pou li, li mal jwe, li mal entèprete. Moun yo ap fè anpil vye kòmantè anba chanèl la, yo di l non, y ap kanpe l pou yon mwa, pou m wè ki reyaksyon Djoulesy. Ok guys, ret branche, li nan wout, li prèske rive, paske papa l fèk rele m di m l ap mennen l vini kounya, yo pral pase chèche m la pou m ale nan tounaj la. Ret branche pou m wè ki reyaksyon Djoulesy, timoun, pral gen zen, ok? Ret branche. Oh, konsa w antre kay moun? Oh, bon m wè w. M wè w chita. Sa va nou la, madanm? Tèlman fatige la. On solèy cho nan tèt moun menm. Se pa papa w vini, papa w pa k mennen w vini? On moto m peye. Anpi l di m li fèk, li di m ou nan wout, m rele pou telefòn li an. Kòman w fè pèdi kraze telefòn sa ou menm? Se pa fòt mwen non pitit, sa w konnen m pral benyen, m mete telefòn nan sou evye lakay la. Pandan m pral benyen konsa epi m ap pase, men m frape telefòn nan frape. Tonbe atè. Ekran an, gade wè ekran an, ou pa wè sa ditou, ditou. Tèt chaje madanm, pitit zen. An men ou pa jwenn mesaj yo Billy te voye pou ou yo? Non, poukisa? Papa w pa di w anyen tou? Non, nou te ba l on bagay ban mwen. M di papa w sa, papa w pa di w anyen? Non, kisa l ye? Depeche nou, depeche nou pou n ale. Pitit ban m di w. M tande ke. Wi zen, w ap konn jwenn. M wè kriye sa fè m mal, franchman sa fè m mal. Kòman m pral kriye? M oblije di w li, kòm ou di telefòn ou kraze, men papa w konnen. Papa w konnen paske m t ap esplike papa w sa maten malgre m wè l te fache, l te tou deplase l ale. Di ke Billy di ke wi fanatik yo di konsa, ou pa byen jwe, ou manke gete, bagay sa yo, yo mande pou yo kanpe w nan feyton an. Kisa? Li menm di m konsa, ou pa bezwen vin nan tounaj jodi a. Li fè, ou konn kòman l pran m? Li di m ke tounaj jodi a se pou mwen menm, Darline avèk pitit la. Kòman l rele ankò a? Chama. Avèk Chama. Ban m di w, sa vle di la a, bagay w ap pale a, se verite oubyen? Verite wi m ap ba ou. M pa ka kwè se yon verite. Epi ban m di w pawòl. Si se verite w ap pale, se konsa Billy di tout moun antre nou dwe gen respè a? Se respè a sa? Se respè a sa ou wè la jodi a m poko pral lakay ou wè la m pral fin lakay mwen al depoze valiz la m ap retounen la m vin kot Billy pou m fè l wè kòman respè rele sa k rele respè pou m fè l wè sa k rele respè tande. M sezi, m sezi, m sezi di ke w pap ka jwe nan epizòd la. M pap ka jwe nan epizòd sa vle di la depi janm depi tann dat sa m ap kòmanse a Billy tan waw. Bagay sa yo anpil. Poutan dat m pran tout tout tan m se nan feyton sa m mete sa vle di kounya yo te gentan wè m te manke stil pou feyton an m te jis m pa gen pwoblèm sèlman m ap tann Billy m rele l m ap di l konsa mèsi pou reyinyon l konn fè antre nou di moun de respè a sa vle di la si Billy gon bagay li gen pou l pale avè m ok. E sa m te panse, e sa m di l tou. M di l li te sipoze fè yon reyinyon dabò pou l te reyini nou tout staff la nèt, pou l te di sa epi aprè si se yon bagay ou manke nou t ap nou youn t ap pale ansanm avèk lòt, nou t ap fè echanj de ide. Pou l ta di sa, pou l ta fè, wi, egzakteman, se konsa l ta dwe ye. Tout sa se yon mank de respè vrèman, li pa t dwe fè l konsa. Antouka ou konnen li a egzajere. Oh, m trè sezi. Jan Billy konnen papa m pa t dakò, papa m pa t menm dakò vin nan bay feyton sa non. Li pa t menm dakò m te vin nan feyton sa. M di l sa, m di l sa, papa w pa t aksepte vre. M di l sa, l di m oh non, si w te bezwen kontinye pèfòme, bagay sa yo, ou pa t ap, kòmsi entèprete jan w entèprete a. Pou jan m mete tout san m, tout tan m. M pèdi tout tan m wi. M pèdi tout tan m pou feyton sa kounya pou Billy rive. Sa li kite gon lòt moun l ap met nan plas mwen? Sa ka rive. Bon, sa k pou tou si l p ap kanpe m tou. Bon, bon, m di w pawòl. Bon, Billy se yon granmoun li ye, l oblije ap fè bagay sa yo. Sa rele granmoun sanwont monchè. Pou Billy, l ap nèk di m gade Dieulacy, ou p ap ka jwe nan feyton ankò, mwen jwenn yon lòt moun m ap met nan plas ou. Li panse sa ap fè m mal? Sa pa banm pwoblèm. Li se yon granmoun, se yon sa bagay granmoun sanwont. M pa konn kisa l pral di m tou, sa ka rive lè m rive l ban m santans mwen tou mal pou konnen talè l pral di yo, Annie le di sesi, Annie le di sela. Sa bagay granmoun sanwont. Machè an m ale wi, n ap wè yon lòt lè tande cheri. N ap wè. Sa w ap fè la? W ap tounen lakay ou? Mwen lakay mwen. Sa w pral di papa w? Jis Billy kanpe m. Papa w fache. Billy kanpe m. Non fò w, fò w. Ou pa di w di l sa deja? M di l konsa, jan, genlè pa, m pa di l bagay la klè, ou konprann? Paske m wè bagay la, m panse li pral pale mal, paske ou konnen li pa t aksepte deja lè m t ap sipliye l pou l t antre nan feyton an, nan feyton an, li pa t vle, bagay sa yo, kounya m di l konsa ke gon ti pwoblèm ki pase, m pa ba l bagay la dwat. Malgre m di l gon ti pwoblèm ki pase, ou p ap ka jwe. nan rès epizòd yo, li di m konsa li pa konprann bagay sa yo, lè m ap di li nou gen pwoblèm, m ba l tout pawòl, ou konprann, m pa t vle ba l bagay la klè, yon fason mwen menm pou lè m pral soti feyiton pa m nan pou l pa di ou p ap ladan l tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m pral fè la kounya? M pral lakay la, m pral depoze valiz la, epi m retounen pou Billy. M pral fè Billy respekte mwen. M pral montre l sa k rele respè. M ap montre l respè. M ale tande kòkòt. N ap wè cheri. Ok madanm kòkòt. Ok cheri. Eh, pale a papa w, ou papa w bagay. Wi, m ap di sa, m ap di sa. M ap aksepte jan w di m bagay la. Ok madanm. Li pral konn se ti moun li gen ka ale. Juleisi! Juleisi! Ven! Vin pale kouri! Me están esperando. Ven! Me están esperando. Ven. ¿Por qué? Yo tengo que irme a llevar la mochila. Es que yo tengo... Ah, tú espera un montón. Sí. Tengo que irme a llevar la mochila porque yo tengo que volver a hablar con Billy. No, no, mi amor, ya está bien, deja eso. No, compadre, sinceramente tengo que hablar con él. Si m pa pale avè l, m p ap santi m alèz. Sinceramente, sí. No, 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 ya, está bien. Poukisa? Wi, pou kisa w ap di m la? Pou m tann ou pou pran moto a? Tann mwen. M p ap kapab. Ale m prale, poukisa? Woy. M p ap kapab, wè la. Yo te gentan konnen e nan tounaj ou prale. Ou ka fè yon ti ret avè m? Sa pa anyen. Non, e pa pwoblèm tankou pou yo ta konnen m fè twòp tan non, paske Billy di m p ap jwe. M gon kote m pral ale mwen. Kote w pral e tale chita? Kote w prale Billy? Non, m pral mete, m pa di w sa, m pral mete. Kisa? Non. Juleisi? Mwen menm non. Sèlman piga kont. Mwen menm non. M pral rele papa w, m ap bay papa w tout verite yo. Mwen menm non. M pral met valiz mwen lakay, apre sa pou m retounen pou m pale a Billy, pou m klase l nan wòl li. M p ap jwe nan, m p ap jwe nan. M ap di mèsi pou tout pwoblèm li yo. Mèsi pou tout diskisyon li mete yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Sa madanm nan gen la? M ap di l mèsi, m ap di l mèsi. Dayè, ou konn tout, ou konn, wè si w te lè bagay kowona sa potko isi a. Nan lekòl mwen, m pèdi tout tan m prèske pou feyton sa, m pèdi tout tan m lekòl mwen. Wè, menm nan kou anglè a, gade, wouch. Mèsi, mèsi. Di Billy mèsi. M ale, gracias. Wouch, wè, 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 w ap fè m tonbe. Lage m. M prank ou ankò. M prank, ah, ou te panse e vre? Ou te panse e vre? Ou panse Billy t ap kanpe w konsa vre nan feyton an? Ki prank sa? M prank ou! M prank ou, Juleisi, ou engra twòp. Moutre m kamera. Ou engra twòp. M te di w. Moutre m li. Ou te di, oh, guys, m ap tounen sesi, m ap tounen sela. M pa kwè. Chache, chache, vin chache pou n ale, pou n ale. Moutre m li, m pa gen tan. Moutre m li. Ou wè yon gwosè so frè m pran? Moutre m kamera m pa wè l mwen menm moutre kote m. Chache l. Chache, chache kamera pou n ale. Jou pandan m pa ka kwè se yon prank. Chache l non pou n ale. Poukisa w pa moutre m li pito pitit? Gade, gade. Gade pou wè. Pa di m sa mwen a se vre. Pa di m se yon prank. Prank li wi. Pa di m se yon prank. 100% prank cheri. M prank ou, m prank ou, Juleisi. M prank ou. Nan tèt Bilou. Ey! Serye wi! Wè valiz la m ta pral nèk al depoze l lakay pou m retounen pou Billy la. M prank ou cheri. Ou pa di m pa ka prank ou ankò? Prank. Mwen prank ou ankò. Tout bon? A m bon wè kamera w ap di tout bon. Ou pa wè l toujou? Oh waw! Ah! Pou yon prank ou fè m pran gwosè so sa la, men jiska mentnan ren m poko dwat non. Ann avan, ann avan, ou konnen lè a rive pou n ale, rele Ti Mani Lady. Ok, m ap di Ti Mani Lady si se vre. Oh! Prank tout bon wi. Ou pat janm ko wè? Ou pat kwè malgre m t ap di w sa? Ok fanatik yo, Ti Mani Lady, Ti Mani Lady, se e prank l ap prank mwen, li la l ap plede fè m kriye timoun l ap prank mwen, so m pa kache di nou. Trè byento, wè la, M gen pou m fè, m gen pou m prank Annie Lady, gade menm kriye l ap kriye. Vè kilè? Ki, menm kriye w ap kriye, gade wouch m swe. Antouka timoun, se ti prank sa m te pote pou nou jodi a, malgre Djoulesy pran yon bèl so la timoun nan kouri tèlman l ap fè, l ap fè makak bagay sa yo, l ap fè Billy esplikasyon timoun. Si yon moun nou ta renmen wè pèfòmans demwazèl la, pèfòmans bèl aktris nou an Djoulesy, abòne avèk chanèl Billy Perrin an epi n ap wè kiyès ki Djoulesy a ok, Djoulesy kwè nan tèt li anpil. Nan feyton move chans yo, n ap wè. E sa fè m pa t twò fin. M ap pale m di oh. M konprann sa w ap di a men m di oh nan mwen menm. Kòman sa Billy konn di m konsa wi m pa twò mal bay sa yo toujou ap ban m de konsèy. M di oh men Billy ta di m sa. Wouyy antouka se jan m di nou la timoun pa bliye abòne ak chanèl la si w te renmen prank sa boul prank sa m bay Djoulesy avèk yon boul so a mwen la jan l lage m atè li manke kase senti m nan abòne ak chanèl la like videyo a kòmante epi pataje di m si n te renmen jan m te byen tonbe a timoun jiska mentnan senti a poko dwat. Epi pa bliye si w bezwen wè kiyès ki aktris Djoulesy a abòne avèk chanèl Billy Perrin n ap wè nan yon lòt videyo nou renmen nou anpil. Anpil.